Men sa fè mwen menm m gon bagay moun ka rayi m. Men m pa, m wè jèn moun kounya yo swiv nenpòt moun, depi yon moun bezyen vin fè hit, kòmanse pale moun Chili mal, epi l ap vin pran pòz lapèn pou moun Chili ap vin pran bay konsèy, epi nou menm n ap swiv kaka sa yo. Mwen menm anvan m swiv yon moun fò m gade kisa w regle. Si e sèl sa w ap vann sou TikTok la w regle m p ap swiv ou. M ap wè kisa w regle. W ap swiv yon ta de moun ou pa janm wè kote yo moutre w y ap travay, yo pa moutre w sa yo konn fè, yo pa moutre w pwofesyon yo, w ap swiv kaka sa yo. Mwen m wè se tan pèdi. E sa fè m met nan tèt mwen, America time is money. Tout sa w konnen fè l tounen income ou. Pa vin di wi, paske n ap viv nan, wè isit la n ap viv nan peyi chen manje chen. Ayisyen parèy nou. N ap viv nan gè. Gen bon Ayisyen se vre, li minim. Ou ka jwenn 5 pousan, 10 pousan Ayisyen ki bon, ki gen menm kè avè m. Ki renmen. Wè mwen menm depi w wè m nan yon milye ki gen Ayisyen parèy mwen, se blag m bay ranse avè l. Amwenske si w sou moun, ou se yon moun k ap antre nan vye koze, nan vye zak. M mete w apa pase wè mwen menm.